Bienvenue sur Coin des Jeunes, non pa m se Abigail Sincere, m byen kontan pou m la avèk ou jodi a. Coin des Jeunes se yon platfòm kote nou pale de sijè enteresan pou jèn. Mete w alèz, nou pral kòmanse. Sijè nou pou jodi a se move abitid ki detwi relasyon nou avèk Bondye. Sou chanèl la mwen souvan di ke li pa sèlman ase pou al legliz epi al legliz chak dimanch epi di ou se kretyen. Men li enpòtan pou devlope yon relasyon ki pwofon avèk Bondye. Paske pawòl Bondye di nou ke se pa tout moun k ap di Seyè, Seyè k ap antre nan wayòm syèl la. Sa vle di se pa sèlman paske ou al legliz, ou gen Bib, ou gen Chè Esperans ki vle di ou gen yon relasyon pwofon avèk Bondye. Se poutèt sa, mwen toujou ankouraje jèn kretyen yo pou yo pase tan avèk Bondye de fason aske pou yo kapab devlope yon relasyon ki pwofon avèk Bondye. Men pandan n ap eseye devlope yon relasyon pwofon avèk Bondye, gen pakèt abitid ki ka anpeche nou oubyen ki ka detwi relasyon nou avèk Bondye. Premye abitid ki kapab detwi relasyon nou avèk Bondye se neglijans lapriyè. Sonje m toujou di sou chanèl la ke priye se pale avèk Bondye. Chak fwa w ap priye se yon konvèsasyon ke w genyen avèk Bondye. So ou pa ka di ou nan yon relasyon avèk yon moun, swa se fanmi, zanmi oubyen yon relasyon amourez, ou pa janm pale avèk li. Ok? Se menm jan tou, si nou di nou se pitit Bondye, si nou di nou gen yon relasyon pwofon avèk Bondye, li enpòtan, li enpòtan pou nou pale avèk li. E kòman nou ka pale avèk Bondye? Se atravè lapriyè. So, ou pa ka di ou kretyen, ou se pitit Bondye epi ou pa janm lapriyè. So, lè nou neglije, lè nou neglije lapriyè, sa afekte relasyon nou avèk Bondye. E anpil moun toujou panse ke, oh, mwen pa gen tan pou m priye, oubyen pou m priye, fòk se yon bagay ki fancy, fòk yon bagay ki byen elabore, ki pa vre. Jan m di nou an, priye se pale avèk Bondye. So, menm jan ou pale a manman w, ou pale a sè w, ou pale a Bondye, ou ka kondwi ou pale. W ap pale ak Bondye. Ou ka fè manje, w ap pale ak Bondye. Ou ka mache, w ap pale ak Bondye. Ou ka kouche sou kabann ou, w ap pale ak Bondye, ok? Wi, li bon gen de moman pou retire yon ti tan apa pou priye, pou chèche prezans Bondye, pou entèsede, eksetera. Sonje mwen fè plizyè videyo sou chanèl la sou priyè, m montre nou kòman pou nou priye, les différents types de prières, tankou priyè de padon, entèsesyon, petisyon, eksetera. So, ou ka toujou al gade yo pou ka aprann plis de priyè, kisa priyè ye, e ou menm kòman yon jèn kretyen, e kòman yon jèn kretyen kapab priye. Men tou, men ou kapab priye nenpòt ki lè. Ou kapab priye nenpòt ki lè, nenpòt ki fason, nenpòt kote ou ye. Paske pa bliye, priye se yon konvèsasyon avèk Bondye. Si w ap gen, ou se yon moun ki vle gen yon relasyon pwofon avèk Bondye, ou sipoze priye. Pa sèlman tann lè w rive legliz la pou al priye oubyen pou rele pastè, dyak, chèf gwoup ou pou priye pou ou, men ou menm ou gen aksè avèk trône de la grâce pou pale avèk Bondye. Se sa Jezi te vin fè. Avan Jezi te vini sou tè, l te mouri pou nou sou lakwa di Kalvè, nou pa t gen aksè pou nou te pale avèk Bondye konsa. Ok, so fò nou ta ale kot sakrifikatè yo, pou sakrifikatè yo menm parèt devan trône de la grâce la pou nou. Men aprè Jezi vin mouri, nou gen aksè. Se pou sa li mouri, li ba nou aksè pou nou pale ak Bondye dirèkteman. So, poukisa ou pa vle pale avè l? So, si ou vle kenbe yon relasyon ki pwofon avèk Bondye, li bon e li enpòtan pou pa neglije lapriyè. Paske si w neglije lapriyè, ebyen, sa se yon move abitid ki pral detwi relasyon w avèk Bondye. Yon lòt abitid ki detwi relasyon nou avèk Bondye, se lè ou pa li Bib ou. Pa bliye, tout konvèsasyon gen de vwa. Gon moun k ap pale, gon moun k ap tande. Ok, so lè w fin pale ak Bondye nan lapriyè, ou di Bondye men sa m bezwen, men sa m dis, men sa m dat. Kounye la, fò w ka bay Bondye opòtinite pou l reponn ou back. Bondye itilize plizyè fason pou li pale avèk nou. Li ka pale avèk nou nan yon chan, li ka pale avèk nou, nou tande l menm. Li ka pale avèk nou nan yon rèv, li ka pale avèk nou atravè de lòt moun, yon lòt moun ka vin di, li ka ba lòt moun revelasyon de ou, moun nan vin di w men sa Bondye di m, ok? So, Bondye gen plizyè fason ke li pale avèk nou, lè n ap gade atravè Labib, nou wè jan l te pale ak Moyiz. So, lè n ap gade Labib, lè n ap gade istwa Labib yo, nou wè ke Bondye pale diferan fason. Fason ki pi, mèt di, komen oubyen fasil pou Bondye pale avè nou, se atravè Labib. So, se lè nou li Bib. So, dèfwa nou ka mande Bondye pou yon bagay, oubyen n ap priye pou yon bagay, epi repons lan deja nan Bib la, men nou pa janm konnen, paske nou pa janm ouvè Bib nou. Li enpòtan pou li Bib, pa sèlman ou al a Bib ou lè dimanch lè w al legliz, oubyen ouvè Bib ou lè dimanch lè w al legliz, oubyen lè w al nan etid biblik legliz, men li enpòtan pou toujou retire yon tan apa pou li Bib ou pou kont ou, espesyalman lè w ap pase tan lapriyè, paske lè w fin pale a Bondye, Bondye vle reponn ou, li vle pale avèk ou. Men si w pa ouvè Bib ou, kòman w ap fè konnen? Te gen yon istwa ke m te tande kote yon moun ki, yon jèn gason ki ap viv pou kont li, epi li pa t ka travay, li pèdi djòb li, li pa t ka travay, epi l rive yon kote kote li dwe 2 mwa kay, li dwe premye mwa kay, li dwe dezyèm mwa kay, twazyèm mwa kay pa vanse, epi li pa t vle al di manman l sa, paske l te wont, paske l te gentan kite kay la, epi lè l wè kòmsi vrèman vre li pral nan lari, l pa gen kote pou l rete, l al wè manman l, e li di manman l ke, li di manman l ke li bezwen kòb pou li peye kay, pou li peye kay. Epi manman an di l, kote bib ou? Kote bib ou? Poukisa ou pa priye? Èske ou ouvè bib ou? Èske ou priye? Li di, a manman, nan sa m ye a, nan sa m ye la, mwen pa nan ouvè bib mwen la, se kòb mwen bezwen pou m peye, pou m peye kay. Manman di, men ouvè bib ou, li bon pou ouvè bib ou. Epi vrèman vre, li fache, li fè kòlè, l al lakay li, lè l rive lakay li, li wè bib la vrèman, li di m ouvè bib mwen, ouvè bib mwen, ouvè bib mwen. Li di, kisa m pral ouvè bib mwen? Epi pandan vrèman vre, li pran bib la, l ap feyte konsa, li wè yon chèk ki gen konbyen kantite lajan k ap kouvri tout mwa ke li te dwe a. So, dèfwa, sa w ap chèche a deja la, men se ou menm ki pa konnen, ki pa recognize ke se li menm. Dèfwa, sa w ap chèche a deja la, men se ou menm ki pa al ladan l, ki pa manyen l, ki pa ouvè l, ki pa aksede avèk li. So, e pawòl Bondye se wi e amèn. Dèfwa gen de bagay n ap mande Bondye, gen de bagay n ap chèche, repons la deja devan nou la, men se nou menm ki pa wè sa. So, si ou vle devlope yon relasyon pwofon avèk Bondye, li bon e li nesesè pou pa sèlman priye, men pou li Bib ou. Yon lòt abitid ankò ki detwi relasyon nou avèk Bondye, se lè nou pa ale legliz. So, li enpòtan pou al legliz. Wi, se vre, le salut est personnel. Wi, se vre, chak moun bezwen pwòp relasyon avèk Bondye e se pa al legliz k ap fè w sove, men li enpòtan pou al legliz. Ou ka mande m poukisa li enpòtan pou al legliz. Bon, lè w al legliz, li ede ou rafèmi fwa w. Ok, gen de moman ou ka ap travèse, gen de bagay ke ou ka ap travèse, lè w rive legliz la, yon moun ba w yon ti souri, yon moun ba w yon ti akolad, ou tande yon chan, ou tande yon priyè ki afèmi fwa w. Yon lòt bagay, yon lòt benefis ki genyen lè w al legliz, se ke li pèmèt ou vin gen de zanmi kretyen, zanmi ki sou menm liy avèk ou. Donk, ou nan travay ou, li posib pou ta jwenn yon lòt kretyen nan travay ou a, men li pa fasil pou jwenn sa. Lekòl ou, li posib pou jwenn yon lòt kretyen lekòl la, men li pa fasil. Men nan legliz la, se kretyen sèlman ki la. M pa di tout moun legliz pafè, gen anpil moun ki legliz ki tèt chaje, ki pi mal pase moun ki pa konvèti. Men lè w al legliz, pèmèt ou devlope de relasyon avèk moun ki sou menm liy avè w, avèk moun ki gen menm vwa avè w, k ap ede w grandi espirityèlman. So, ou pa ka di w se kretyen pou w pa janm al legliz. Men wi, ou priye lakay ou, wi, ou li Bib lakay ou, men li enpòtan pou w gen yon kominote legliz la. Paske Labib di nou ke li bon pou de mache ansanm, paske si youn tonbe, lòt la ap leve. Men si w ap mache pou kont ou tonbe, malerezman, w ap ret atè jiskaske ou menm ou kapab leve pou kont ou. So, lè ou vle devlope yon relasyon ki pwofon avèk Bondye, li bon pou w ale legliz. Yon lòt move abitid ki detwi relasyon nou avèk Bondye, se lè nou pratike peche an sekrè. Ok, Pwovèb 28, vèsè 13 di nou konsa, moun ki kache peche l yo p ap reyisi, men moun ki konfese yo epi abandone yo ap jwenn mizèrikòd. So, nou konnen pa gen moun ki pafè la, men tout moun ap fè efò. Pa gen moun ki pafè. Gen de bagay ke mwen menm m ka pa ka fè, m p ap fè, gen de bagay ke mwen menm m p ap fè, ou menm w ap fè, gen de bagay ou menm ou p ap fè, mwen menm m ap fè. Se pou sa li enpòtan pou gon kominote kretyèn, pou gon kominote k ap kretyen k ap ka ede w lite. Paske lè ou tonbe, Ok? Oubyen lè w fè yon peche, ou ka gen yon moun ou kapab rakonte sa, ou ka gen yon moun de konfyans, ou kapab rakonte sa pou di entèl, mwen vòlè jodi a wi. Moun nan di, ok, pa gen pwoblèm, an nou priye, kisa k fè w vòlè? Ki taktik ou wè ou ka anplwaye next time pou nan yon sitiyasyon parèy, pou w pa vòlè, ok, eksetera. Donk se pou sa again li bon pou gen yon kominote kretyèn, pou al legliz, pou fòme yon kominote kretyèn. Paske nou konnen ke le salaire du péché c'est la mort. E Jezi mouri pou nou, ok, pou l ba nou lavi etènèl, ok, pou nou ka gen viktwa sou lanmò, viktwa sou peche. Men sa pa vle di paske nou konvèti, nou pa peche, ok? Pa bliye Labib di nou pa gen ti peche, pa gen gwo peche, ok? Again, le salaire du péché c'est la mort, sa vle di ke bay manti, tripotay, kalomni, imoralite, tout bagay sa yo se peche, nou konnen lis yo deja. So, lè kòm kretyen, ou espesyalman jèn kretyen, nou fè yon bagay ke nou konnen ki ale okontrè, ki ale kontrèman avèk la parole de Dieu, li bon pou nou gon moun, de moun ke nou kapab al kote l, yon moun nou fè konfyans, yon moun nou fè konfyans pou nou ka di, frè entèl, sè entèl, men sa m fè jodi a, ede m priye, men sa, this is what I'm struggling with. Of course, li vrèman enpòtan pou fè atansyon a moun w ap fè konfyans pou di vi prive w. Paske gen moun ou pral di yo ke frè entèl, sè entèl, men kisa mwen ap struggle with, m ta renmen w ede m priye pou tèl, this, that and the third, epi se ale, yo pral ale al met pawòl ou nan lari. So, pandan w ap chèche, ou pa sipoze kite peche w an sekrè, ou sipoze devwale yo bay yon moun k ap ka ede w grandi espirityèlman. Li enpòtan pou gen disèneman pou w ka konnen kiyès Kiyès pou di sa? Paske apre sa, tout moun ap met afè w nan lari. So li pa bon si gon bagay ke w ap struggle with, li bon pou di sa. Men si pou kont ou, w p ap kapab. Jan m di l la, si de moun tonbe, at least yon moun ka ede l leve. Men si w pou kont ou, w ap tonbe, ou tonbe nèt. Ok, m di nou menm pou kont ou pa ka leve. So li bon pou gen yon kominote kretyèn, kèk de twa moun ou fè konfyans, ki kretyen, ki gen menm fwa avèk ou, ki si yon bagay ta rive, ou kapab al kote yo menm, yo kapab ede w nan lapriyè, ede w soumante pwoblèm nan. Men tou li enpòtan pou fè atansyon pou pa al tonbe yon tripotay, yon fèzè, pou pawòl ou pa al gaye sou tout Facebook, sou tout Instagram, epi olye sa ranje, li vin pi mal. Yon lòt abitid ki detwi relasyon nou avèk Bondye, se lè nou nan konpayi ki pa bon pou nou. 1 Korentyen 13 vèsè 33 di nou pa twonpe tèt nou, move konpayi gate bon karaktè. Jan m t ap di w la, si w se kretyen, li enpòtan pou w gen zanmi kretyen. Wi, mwen konnen nan travay, nan lekòl, eksetera, nan tout aktivite ke n ap fè, li vrèman pwobab ke w ap gen zanmi ki pa kretyen. Mwen menm pèsonèlman k ap pale avè w la, m gen zanmi m ki pa kretyen. Men, menm si yo pa kretyen, mwen gade ki karaktè yo genyen. Ok, paske malerezman, nan kote m ye, tankou nan travay mwen, sèl mwen kretyen. Nan zòn bò lakay mwen, se sèl mwen kretyen. Ok, lekòl mwen, se sèl mwen kretyen. So, se sèlman nan legliz mwen, oubyen nan legliz ki pwòch mwen, kote m konn ale, mwen gen kèk zanmi ki kretyen. Men pifò lòt kote m ale yo, lè m al nan konferans, lè m al nan lòt aktivite a karaktè sosyal, se payen ke m rankontre. And of course, mwen devlope relasyon amikal avèk payen sa yo. Ok? Men tou, pandan m ap devlope relasyon amikal avèk payen sa yo, li enpòtan pou m disène ki karaktè moun sa yo. Èske se moun k ap fè tapaj? Èske se moun k ap fè magouy? Èske se moun k ap bay manti? Èske se moun ki gen, ki, konprann, èske se moun k ap vyole lwa peyi a, lwa state la, lwa enstitisyon? So, li enpòtan pou fè yon envantè pou gade kiyès ki nan antouraj ou. Ok, li bon pou gen bon moun kote w. Li t ap mye si w ta gen sèlman kretyen, zanmi kretyen. Li t ap bon pou zanmi ki pataje menm fwa avèk ou. Men, m p ap vin di w sèlman pou gen zanmi kretyen paske mwen rekonèt ke e pa tout moun ki kapab, depandaman nan anviwònman ke w ye, men menm pèsonèlman, mwen di sa, mwen gen zanmi kretyen, men tou, mwen genyen yon bon kou zanmi tou ki pa kretyen. Men, mwen jije karaktè. moun sa yo. Anvan pou m di yon moun se zanmi m, mwen gade ki stil de moun ou ye dabò. Si se yon moun kòmsi ki toujou nan klèb, ki toujou ap bwè, ki toujou ap bis, then ou konnen w ap ka zanmi m. Si se yon moun ki moral, toujou gade make sure si moun nan moral, èske moun nan edike, èske moun nan se yon moun ke m ka fè konfyans, ki tip de moun li ye. Paske pa twonpe tèt nou, move konpayi gate bon karaktè. Si w nan yon konpayi avèk yon moun k ap vòlè, ebyen, w al kòmanse vòlè tou. Si w nan konpayi yon moun k ap bay manti, ebyen, w ap kòmanse bay manti tou, eksetera. So, 1 Korentyen 15, vèsè 33 di nou, piga nou twonpe tèt nou, move konpayi gate bon karaktè. So, si nou vle devlope yon relasyon avèk Bondye ki pwofon, li bon pou nou rete nan konpayi ki bon. Ok, konpayi ki bon. So, se tou sa m te pote pou ou jodi a. Pa bliye li enpòtan, li bon e li agreyab pou nou devlope yon relasyon avèk Bondye ki pwofon. Paske se pa tout moun k ap di Seyè, Seyè k ap antre nan wayòm syèl la. So, pa sèlman paske w al legliz ki vle di w gen yon relasyon avèk Bondye. E gen yon pakèt move abitid ki kapab anpeche nou oubyen ki kapab detwi relasyon nou avèk Bondye. Tankou neglijans lapriyè, neglijans li Labib nou, pa al legliz, pratike peche an sekrè, avèk gen de move zanmi. So, mwen swete ke videyo sa te ede ou, li te ede ou e ankouraje ou pou fè yon ti retwopèspektiv nan lavi ou, pou gade kisa nan sa m di yo ou wè ke ou ap fè ki ka anpeche ke ou genyen yon relasyon avèk Bondye ki pi pwofon. An nou priye ansanm. Senyè Dye, nou di mèsi pou gras ou, pou amou ou, pou fidelite ou anvè nou. Mèsi Seyè dèske ou pèmèt nou te kapab pase ti moman sa ansanm. Senyè, tanpri, gade kè nou, gade pou wè, Seyè Dye, kisa ki anndan nou, ou wè ki son move abitid k ap detwi relasyon nou avèk ou, Seyè Dye. Ouvè zye nou, montre nou, e Seyè, pa sèlman montre nou kisa k ap detwi relasyon nou avèk ou, men ba nou taktik, montre nou kisa pou nou fè, kijan pou nou chanje sa, de fason aske, Seyè Dye, pou nou ka gen yon relasyon avè w ki pi pwofon. E lè, Seyè Dye, ou va retounen, ou va di nou, antre isi, bon sèvitè, ou p ap di nou deyò, ou p ap janm rekonèt ou. Tanpri, Seyè Dye, avèk nou. Beni chak grenn moun k ap gade videyo sa. Se konsa nou priye o non de Jezi de Nazarèt. Amèn. So, se tout sa m te pote pou jodi a. Si w renmen videyo sa, like li, pataje l avèk fanmi w, zanmi w, moun ki bò kote w. Epi m ap wè w nan lòt videyo a. Bye!